Malgre lekòl la te louvri 9 septanm, konjonkti peyi a fè ke lekòl oblije poko kapab relouvri, piske gen de zòn, gen de moun ki te gentan voye timoun yo lekòl. Gen kriz anndan peyi a kote gen de moun ki bezwen voye timoun yo lopital, yo pa kapab. Paske le constat est clair, pi gwo sant ospitalye nou gen atravè la Repiblik, yo totalman disfonksyonèl nan mòd fonksyonman yo. La nan Pòtoprens la, gen 2 lopital k ap frape. E si w pa gen 25 mil goud si w ale, ou riske pèdi moun nan paske yo p ap mete men sou li depi w pa fè depozit 25 mil goud la. Donk, kòm la grande population, se li menm ki itilize an ment repriz lopital jeneral nan Lwès, moun yo fache, moun yo boude pou sa. Paske yo pa ka jwenn swen sante lè y ale lopital jeneral. Gen de moun ki pa ka al akouche lopital Esaïe Jeanty. Yo pa ka ale Chancerelle, se sa. Yo pa ka ale. Moun yo fache pou sa. Lè moun yo ale Okap, lopital Justinien, yo pa ka jwenn swen ke yo bezwen. Y ale Okay, y ale lopital, m pa konnen, Jakmèl, Pòdepè, se menm kout bwa a. Moun yo fache. Moun yo, anpil moun pa ka jwenn travay. Ke sa k gen pwofesyon, ke sa k pa gen pwofesyon. W ap dakò avè m, moun ki pa gen pwofesyon an, gon travay li ka fè kanmenm. Donk, moun yo fache e ki fin bay yon enpak sou politik la. Men pa gen kriz politik. M pral eksplike nou. Si te gen kriz politik, gen de nèg ki te fè sèman, se sou kadav yo pou Jovenel Moïse te rive prezidan. Si nou te ka rive konvenk moun yo pou sa, Jovenel Moïse pa t ap rive prezidan. Si n te rive antann nou nan eleksyon 2016 yo, Jovenel Moïse jodi a pa t ap prezidan, atravè G8 notamman. Ok? Men gen de moun m pa vle kritike nan G8 la. M pa vle kritike Moïse Jean Charles, m pa vle kritike Jude Célestin nan G8. Ou konn poukisa m pa vle kritike yo? On nèg ki dezyèm a yonn ki twazyèm, on nèg ki senkyèm, on nèg ki sizyèm, on nèg ki setyèm, on nèg ki uityèm, ou pa ka mande se ou yo chwazi. Ou pa ka mande se ou yo chwazi pou voye nan dezyèm tou avèk Jovenel Moïse. Oubyen ou pa, alò, pa t gen dezyèm tou, ou pa ka mande se ou yo dwe chwazi pou al nan eleksyon paske w uityèm. M panse antant la te dwe jwenn otou de Jude Célestin avèk Moïse Jean Charles, lòt 6 moun yo te dwe anbake dèyè do youn nan kandida yo. Men se ego nou ki fè jodi a Jovenel Moïse prezidan. Men gen anpil anpil manifestasyon ki lanse. Gen anpil anpil manifestasyon ki lanse, moun yo pa t wè te gen pwoblèm politik anndan peyi yo pa t soti. Men kòm moun yo vin grangou, yo pa ka voye timoun yo lekòl, chak jou moun yo pa ka peye lwaye, chak jou moun nan bezwen travay, chak jou moun nan bezwen al lopital, li pa ka ale, tout sa yo vin fè yon sèl, yo vin deklennche, epi vin gen enpak sou politik la, sa vin bay tout bagay parèt disfonksyonèl anndan. Peyi a. E moun yo pa t janm soti, se pa le fèt ke yo te bay Jovenel Moïse benefis di dout la. Sou 1 an, 1 an edmi, yo t ap tann manje nan pla, nan bòl la. Lajan nan pòch la. Sou 1 an edmi, yo t ap tann, sou 24 mwa, yo t ap tann kouran 24 sou 24 la. Moun yo pa ka jwenn kouran. Ò nou di kouran se devlòpman. Gang ame anvayi peyi a. Menm si nou wè gen de rapò ki fèt, yo di gen moun nan prive, gen moun nan lopozisyon, gen moun nan pouvwa. Se yo menm ki finanse gang yo. Ok? Men tout sa yo vin fon sèl. la grande population k ap soufri de sa yo, yo menm, yo di, e, afòs ou denonse, epi mesye politik yo vin gen de koz. Paske jodi a pa gen kriz politik anndan peyi a. Si te gen kriz politik anndan peyi a, an bann ansyen, yo konn sa k byen pase. Mwen m pa t ap alèz konsa nan espas la, pa gen kriz politik anndan peyi a. Pa gen kriz politik anndan peyi a. M te vle fè ti rale sa pou nou. Piske jodi a nou sou nevyèm semèn depi nou lòk. Nou sou nevyèm semèn depi nou lòk.